Pou mwen, sa se youn nan bagay ke m viv pi mal nan vi m. M pral di yon bagay la ki gen dwa petèt fè m fè anpil enmi, men m ablije di l jan l ye a, Gandhi. Gon aktè ki te di konsa, toutotan ou pa malad, ou pa nan yon faz tèminal nan vi w, antanke pèsonaj piblik, yo p ap renmen w. Moun yo, ou pa ta di ke, an jeneral, moun yo vle ke gon bagay mal ki rive w. Moun yo vle kòmsi ke gon bagay negatif. Moun yo vle ke gon malè. Ou wè sa m vle di nou an pou ke ou ka jwenn yon apresyasyon oubyen yon clout oubyen yon buzz oubyen, ou wè sa m vle di nou an, Gandhi? Se kòmsi ta di toutotan ou pa gon bagay mal ki rive w, ou p ap byen pase. E se youn nan bagay ki fè ke rimè avèk opinyon ka detwi repitasyon yon moun. M pa p pale pou mwen sèlman non, Gandhi. M konn, m ap pale pou anpil moun. Anpil love pou tout moun, epi n ap kwaze ankò.